kounye a yo, se plis fi y ap denigre, fi y ap joure, se plis de sotiz y ap di. Poukisa yo pa pale de rabòday kounye a? Rabòday ki te lontan avèk rabòday kounye a, se de bagay diferan. Kounye a moun nan ka di nenpòt betiz li vin yon rabòday. E poutan lontan lè Wa Dezil te konn ap fè bèl rabòday nan kanaval li pa t konsa. Èske w wè sa m di w la? Rabòday ki te gen lontan an, se te rabòday w ap tande de bagay ki ka fè w plezi, ou ka chante devan timoun. Kounye a rabòday kounye a ou pa ka chante l devan timoun. E timoun nan aprann li tou. Bon ti mizik dous, ti konpa, ti koupe kloure, ti bagay. Kounye a se gwo bagay nan lari a, gwo bri, remix, se bla bla. Se sèl sa k genyen kounye a. Tout bagay yo se jenerasyon an jenerasyon, chak moman nou pase n ap grandi plis e chak jou gen timoun ki fèt nan peyi a. Sa vle di, si Fednaelle ka aktris jodi a, Widiana jan yo di an oubyen lòt lòt yo ka aktris. So demen si Dye vle, yo pa gen Fednaelle yo pral pale, yo pral pale de yon lòt timoun k ap swiv nan etap sa a, de yon lòt. Epi ki pral tounen youn nan moun sa yo la a jodi a. Yeah, but sa yo se de bagay kòmsi se kòm mwen m toujou ap swiv ti blag sa yo, se de blag y ap bay pou moun ri. M pran yo kòm de blag y ap bay pou moun ri. Poukisa se Fednaelle li di? Paske se Fednaelle li konnen. Paske se Fednaelle li konnen. Paske se Fednaelle li konnen. Si l te konn yon lòt moun li t ap di l. Paske se Fednaelle li konnen. Paske l konnen se Fednaelle, si l di Fednaelle sa k ap fè, k ap met anplè nan sa l ap di an. Se sa k ap met, se magi k pral fè sòs la gou. Se magi sa k pral fè sòs la gou, se sa k fè se Fednaelle li di. Bagay sa yo pa ka. Se bagay yo pa ka. Ya, se bagay sa yo pa ka ebranle Fednaelle. Konprann? Proud of you, baby. Moral mwen pi wo ke. Ya, ou grandi, moral ou wo, bouch ou pa ret atè ankò. Yeah, let's go! Ok, kiyès yo te di m rele? Ana, Anabèl, Anabèla? Mwen m ale. Yo te di m rele. Al penyen lòt doudoun. Fè tèt la bèl. Ok love. Ok. Coucou, coucou Rude. Ana ou la? Where is Anabelle? Anabelle, Jessica, Anabelle. Bon, gade ti live m ap fè pou m gen tout moun sa. E pou yon demen si Dye ve ou pap menm monte menm non. Kot Anabelle Simone? M pa wè Ana non. M di m Ana la rele l. Woy. M grangou, fò m al manje, manje, manje. Ou byen bèl, tèt ou tou wouj. Mwen menm, mwen menm m kouche nan kabann mwen tou lèd. Ou rele m pou blaze m. Ou pap janm lèd cheri. Ou pap janm lèd Souka. Sa se si, ou pap janm lèd nan vi w. Ou rele m pou Menm lè w ta ti granmoun ou pap lèd. Fè m wè zye w non. Hein? Souka, m konnen w fache avè m, ou konn poukisa. Mwen menm m pa ret sou ou. Bon wè m pa ret sou ou. Ex mwen ye? E ex ou ye, m pa ret sou ou. Non. Yon ex sa yon next ou konn sa? Ex yo konn next tou wi. Fò pa jwe a mo yo wi Souka. Ex yo konn next tou. Fon jan pou M pa ok. M ap fè yon jan de misteri pou m next. Ok. Apre sa, ou poko ap al Ayiti? Ya m ap vini ou konnen gen pwogram Mayle an. Timoun pwogram Mayle an pa bliye pwogram Mayle a le 30. Epi m gen pwogram Fredly a le 31. Bon, m ap antre Ayiti, m poko ka bay dat la men m ap Ayiti. M ap Ayiti. Ya m ap vini ou bliye nou gen yon bagay pou n te fè? Ou sonje? E ou m ap tann wi Fednaelle, ou mete m chita epi w ap ban oh! Gadon zen. M pa konprann. De bagay ki fè m ex la. Sa fè de bagay ki fè m ex. Ou pa bon menm. Ou pa bon menm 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 non. Ok, m ap bat pou m next, tande. M ap bat pou m. M pral travay pou m next. Ok, baby. Pandan n ap pale la, fò nou pa, fò nou tou klike la pou n bay Souka love la. Ay, thank you. Mèsi tout moun ki pral follow mwen. E pou pwojè an, èske tout bagay ok? Ya, m panse n ap kòmanse choute la, nan weekend nan la, n ap kòmanse choute. Non, m p ap gentan fin choute non avan m antre Ayiti. W ap retounen ankò? Ya, m ap retounen vin choute. M ap fè yon jan pou m gen yon bon epizòd ki prè, pou m ka rantre pou inogirasyon studio Maëlle an, epi pou pwogram Fredly, aprè sa pou m tounen vin fin choute, aprè sa pou m tounen Ayiti. Ok, ok. La sœur Dala, ou anfòm chérie? Yes, pou m ka tounen vin choute, pou m ka tounen Ayiti. But m ap sou, w ap nan pwogram nan wi. Ki pwogram? Pwogram Fredly an? W ap mennen m? Oh, atis ou ye wi baz. Atis ou ye. Non, mwen menm depi w ap mennen m m prale. Atis ou ye Souka. A vre di depi w parèt Souka. Se VIP. Depi w di Souka se VIP, VIP, VIP Souka. Oh, mezanmi, Souka pa yon jwèt non, mezanmi. Se sa k fè w ap blofe m nan. Blofèz ou ye. Mwen fanatik yo se gwo blofèz li ye wi. Fò m di nou sa. M pa bliye w non. Fò nou di sa m pa bliye w. Konnen. Ou konnen m p ap bliye w. Demen si Dye ve, m ap next. Epi lè m rantre, m ap next nèt. Sa kounya, e kounya m ap ofisyèl lè m rantre. Yeah. Oh, gade Anabelle la. Monchè. Anabelle la, wi. Konn dènye fwa m wè Anabelle? Ki lè? Èske se te Anabelle? Non. Èske se te li pa t tounen, li pa t tounen nan maryaj li? Non. Ok, se te Tania. Non, Anabelle pa tounen. Yeah, se Tania. Yeah. Se Tania ki te nan maryaj li. Tania ki t ap fè dega nan maryaj li. Yeah, m pa janm wè l. Anabelle kache. Ou pa wè m Sendomeng la? M pa janm wè Anabelle non Sendomeng la. M gen randevou avè l. Timoun oh. Anabelle fache avè m. Anabelle fò pa fè sa non. Li pa janm ka vini, li pa janm ka pase tou. Ana, li wè li pa pale. M pa byen avè l. Depi m vin Sendomeng nan, depi m vin Sendomeng nan m okipe chak jou. Ya wi avè m. Jodi a m pase devan lakay li, m pase bò lakay li pou yo montre m lakay li. Oh, Men se gentan two ta. Ou konnen Sendomeng depi l fè yon lè ou pa ka ret nan lari. Oh, toque de queda. Akoz de kowona m tande. Wi, bagay toque de queda, sa vle di gen bagay sa la toujou Sendomeng. M prale. M sipoze ale lòt semèn. Ou vini? Ya, lòt semèn. Ah bon? Ban m yon gwo lajan, m ka tou jwenn nan pwojè w la wi. Monchè Souka! Ou malerèz fòk ka peye. Malerèz, bouda m chire. Ebyen depi w fè yon semèn sèlman w ap ka jwe. M ap fè 10 jou. Ou vin abite? Non, m ap mande konje a sè m. Nan Sendomeng, m ap antre Ayiti, kòman pou m fè? M ap pale avè w wi, m gen yon bagay m pral regle. So, sa mande yon ti tan. M panse lè w fin live, n ap ka pale epi m ap ba w plis enfòmasyon. Lè m fin live, m ap ba w sou WhatsApp pou nou ka pale. Mèsi manman, enjoy avèk fanatik ou yo, mèsi tout moun. Lè w Sendomeng w ap rantre Ayiti, kòman w santi w? Lè w Sendomeng w ap rantre Ayiti, kòman w santi w? Oh, m strese. Se yon kote, m pa di w, Ayiti se pa kote moun rete. Se fòse n ap fòse wi. Bon, se pou tèlman k te konsa wi. Mwen non m strese. Depi wè m Sendomeng m ap rantre Ayiti, m strese, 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 m strese. Depi m devan pòt la. Se kòmsi m santi m te anndan yon makèt epi m ap sòti a midi anndan yon makèt m ye epi m ap sòti. Non, m pa, depi lè w Ayiti ou pa trankil, Fednaelle, ensekirite. Ou pa trankil, ou pa byen. Antouka, n ap viv avèk. Bon wi, n ap viv avè l, men gon lè m ap oblije bay vag. Ou wè se mwen jiskaprezan e fòse m ap fòse kenbe. Sa k nan kè an m Kouto sèlman k konnen l. Kouto. Wi. Non, sa k nan kè an m Kouto sèlman k konnen l. Bagay li ye. Lòske nou menm ou alèz, ou jwenn tout sa w bezwen, ou sòti si w vle, ou ka òdè afè w, ou an sekirite. Kòmsi tout bagay yo fèt alalèt, pa kont se la a ou annik travèse yon fwontyè. La de pa. Kòmsi moun yo pa ka pran egzanp, yo pa ka pran egzanp, kòmsi pou yo fè bon. O wi la sè Dala, m ap vin jwenn ou, mwen prèske vin jwenn ou. Antouka sè mwen, bagay yo grav pou nou. Yo delika wi. Anabelle wi ki fèm, wè Anabelle ki fèm pa vini paske Anabelle poko dim vini. Anabelle se lòt ka fèm vini. Sèlman Sendomeng ou pa al wèl konn yo ap blofe. M tap bloke w. Oh, sou di sa la Anabelle pa bloke m vre ou konnen w pa konn Anabelle. Konnen w pa konn mwen. M tap bloke w. Fò w kite. Sa w konnen m ap chèche la? M ap chèche konn adrès. Oh, m gen lokali, m gen location nan men mwen. Mwen gen, mwen gen location lakay li wi. Mwen ale ba l yon ti sipriz. Pote ti flè pou Ana. Eben, genlè se 3 moun m pral pran la m abiye yo pou yo pot flè, epi depi nan antre lakay li a pou m kòmanse ap simen flè a. M ap simen flè a jiskaske m rive. Jiskaske m rive lakay li. Ap chante pou l ka padone m. Pou l padone w. Pou l ka padone m. Èske pa gen bagay sa yo? Kòman yo rele ankò? Mariachi? Konsa? Mariachi yo? Pa gen, m pa konn si gen lot. Pa gen Sendomeng, m t ap oblije lwe youn la pou m ka al kay Anabèl. Lè m rive devan baryè la, m fè ap chante. Pote ti flè pou Ana, yon bèl flè menm jan avè l. Fò m gen mariachi an pou ap chante pou mwen. Kòm fin la poko wi. Fò mariachi ap chante pou mwen pou y ap di Anabèl tchodododo tchoto tchoto tchodododo. Lè sa a nou padone m. Antouka degaje w rantre tande. Padone m. Ok, m pral rele Ana. Wi, ou ka ou pa ou pa update, li ka a 3 wi, ou pa konn fè l, ou pa eklere. Tout sa m fè avè w M pa update non. 17 m ap goumen avè w pou eklere, ou pa kapab. Kote pou m ale? Vwala. Ou fò achte yon blòk glas ou mete m anndan l epi deja m eklere. Gon kote. Yon blòk glas ou achte mete m anndan l. Gon kote. Pou m ka eklere. Ba. Ki gen videyo a m kwè w ka annik mete ti siy plis lan, yon bagay konsa, m pa sonje non. Paske m kwè live lan ka pran jiska 4. M pa update menm cheri doudou. M pa update. Chanje. E m pa wè ti siy plis sa. Oubyen fè l voye yon, oubyen tann li ekri yon mesaj la epi annik klike sou mesaj vwa. Ana ekri, te mèt se pou mwen, aksepte. M konnen m pran ladann tou, m konn Fednaelle se yon blofèz li ye. M pran ladann tou. Men ou mèt aksepte. Wè Ki moun? Tout fanatik yo ap mande w pitye la wi. Ana. Nou WhatsApp mwen gen yon dega k gen sou WhatsApp mwen. Mwen gen 1000 konbyen mesaj sou WhatsApp mwen. 1000 konbyen wi ki monte. Wa gen. Wè si w ekri m depi maten la, m pa gen dwa wè mesaj sa ankò. E ou te sonje nimewo wi Fedna, kòman sa fè fèt? Ah, ou serye? M janm chanje nimewo a. Ah men Anabelle re ekriw wi, li diw li pa bezwen love la nan live ou sendomeng e wè pou vin wèl. Ok, m gen location lan sa map fè jodi an map pran mariachi map achte flè epi m pot pou Ana. Depi swa map vin dòmi avèw. Ou fè wont la paske sa ka menm si w vini. Demen swa map vin dòmi avèk Ana. Tande Ana cheri doudou demen swa map vin bò nwit lan. Kounya gad kontan? Èske w kontan Ana cheri doudou? Gade map vin baw love la. Al dòmi avèl. Ou konnen m pap bal manti. Li konnen m p ap ba l manti. Depi se w ap vin pran love la, tande Ana. Non. Depi m fin tounaj, m ap fin nan tounaj bonè, m ap vin bay Ana love la. Lion pa t al Sendomeng tou? Li la wi. Ah, ok. Lion an gaye. Lion nan forè a, li gaye. Ou konn gen forè Sendomeng? Forè? Ah! Ou jan. M wè jan w ap pale a. Lion nan forè a, li gaye. W ap jwenn sa. Ok, sa pral kòmanse talè la. Wi. Talè la polis arete yo la, yo pa konn pale español. Sèl mwen ki pale español, m pa la. O, Anabelle di l pap la, l prale Punta Cana demen. Ah ok, m ap Punta Cana demen, n ap wè Punta Cana, Bounda Cana, tankou ti gason te di. Bounda Cana. Demen se m ap Bounda Cana tou, wi Ana. Manti wi. Gade w, gade Fednaelle non Bondye. Non depi se m ap nan tounaj byen lwen. Men m ap fin nan tounaj bonè. Men se kòmsi chak kote m wè m pase Sendomeng m wè yo pi bèl. M te gen dwa yon kote sa m wè l bèl, lè m al yon lòt kote m wè l pi bèl toujou. Bèl, Non Sendomeng nan pwòp, pi clean. Menm si gen ti gede yo pafwa k ap k ap friz, k ap bay pwoblèm moun men depi w nan yon zòn ki safe, ou alèz. Ou alèz. Ou alèz, ou alèz wi, Sendomeng nan alèz. Men si timoun yo te ka fè sinema menm jan avèk Ayiti, nou pa t ap gen pwoblèm. Paske ou konnen lè pou yo deplase, gen ki ret lwen, pou yo pran Uber pou yo vin nan tounaj lan, dèfwa yo bay ti pwoblèm sa. Non men se pa sèlman pwoblèm nan. Pou sa, tankou avan yè m t ap di yon moun sa, si gon staff ki byen kanpe Sendomeng, sinema ayisyen ap fon gwo boom paske yo gen posibilite yo ka choute lannuit, yo gen pi bèl kote, pi bèl kay. Donk yo gen yon pakèt posibilite ke nou menm ki an Ayiti, nou pa genyen. Ya, yo gen bèl kote pou yo choute. Bèl kote. Gen bèl kote, bèl kote pou yo choute. Lari, epi nou gen sekirite. Donk, si nou vle fè bon bagay, bèl bagay. Mwen remake yon bagay Souka, isit, di kote nou al choute, moun nan gen dwa pase sou bèl machin li epi w mande l prete machin nan pou choute li ba ou l. Moun nan gen bèl pou yon tek li ba w pran l. Yo pa ban nou pwoblèm ditou pou sa non. Ou konprann? Yo pa ban nou pwoblèm ditou. Nenpòt kote n vle choute a, depi n mande nou pale a moun nan, nou di l ke nou vle pran tèl bagay, tèl bagay. Yo di, oh, pa gen pwoblèm. Ja, ja, ok. Epi Ayiti, pou w jwenn yon kote pou choute, mizè w ap pase. Pou moun nan sèlman ba w yon ti teke. Men isi pa konsa ditou non. Antouka moun yo ap fè rasis pou afè yo paske bèl ti bagay, bèl machin, bèl bagay. Antouka. M swete peyi m nan chanje. E español mwen dja, ay dja sèlman m konnen. An konn jòj. Dja sèlman m konnen. M ale, m ale nan colmado m al achte, m ale nan Dat m ap sòti al achte, m sòti al achte anpil kote wi. Kot mwen wi, m achte wi. Depi w fè dwèt ou konsa, moun nan pa ka pa wè sa w di an. L ap wè. Souka Friz. Buenas noches a todos. Buenas noches, mi amor. Buenas noches, mi amor. Mi amor, buenas noches. Pa Milova la. Milo, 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 Milo. Wi, mwen español, depi m di buenas noches. E pa nan fè nwa, se kòm konnen ti milyonè yo, ou gen 50 bandi. Ok, tande, ou bezwen vin fè yon kidnaping sèm. Ou gen 50 batri, 14 pano solè, 10 inverter. Sa, wè m pa okipe w tande. Ou konnen m toujou renmen ret nan fènwa. Sou kanape a m kouche deyò a, m kouche, kouche m poukont mwen.